mwen se Stéphane Ericka Sterlin. Mwen se yon Ayisyèn, dorijin ayisyèn, kote mwen natiralize mwen e Kanadyen. E mwen te vini nan lopital Cité de la Santé paske mwen te bezwen yon psikològ an ijans, mwen te bezwen yon psikològ. Dè ke m rive, yo ban m yon psikyat. Mwen ensiste pou mwen di mwen pa bezwen yon psikyat paske m pa gen foli, yo ban mwen malgre sa. Mwen genyen 2 doktè ki kenbe m nan lopital la, depi lè sa yo pa vle kite m sòti. Chak jou yo ban m on pawòl. M ap manje mal, m ap bwè mal, lè fini y ap pede pran san m, ban m dwòg, ban m medikaman ki fè tèt mwen, mwen fèb, mwen pa menm ka kanpe. Alò 2 doktè sa yo silvouplè ki kenbe mwen, premye doktè a rele Boucher Arseno Yanick, Nimewo pèmi li se 11 187. Dezyèm doktè ki kenbe m isit lan, li rele T. Yeria Bernal Lorraine, nimewo pèmi li se 19 394. Alò, silvouplè, yon moun ki kapab ede m pou mwen sòti la, paske vi pa m li an danje, kote y ap menase m pou yo tiye m anndan an, y ap menase m pou yo fè m dè mechanste. Alò, mwen kanpe la, mwen pa gen fanmi, mwen pa gen ankenn paran isit ki pou ta ede m. Yon moun k ap gade videyo sa, yon moun ki konsène kote dwa m bafwe, mwen pa gen dwa a yon avoka, mwen pa gen dwa a yon doktè ki pou ban m yon dyagnostik nòmal pou m konn kisa m genyen, depi lè sa yo kenbe m la. Alò silvouplè yon moun k ap gade videyo sa, ede m pou mwen sòti la, paske vi m an danje. Si mwen mouri konnen se 2 doktè sa yo ki mete ansanm pou yo touye m nan Cité de la Santé nan Montréal, silvouplè yon moun k ap gade videyo sa, ede m. Bonjou.